E ou menm ki poko abone, n ap di w fè sa konnya. E pa bliye j'aime videyo a, kite kòmantè pa w anba videyo a, di sa w panse de videyo a, de atis pa w la. Èske se pa nouvèl lan tou ke Fantom te gentan pran ke fanm nan gon lòt mennaj la ka kapab eksite non lè madanm ou kite w e bagay ki mete w sou lè nè automatically ou pèdi tout sans ou wi pa bliye on 2 jou avan misye tap montre ke amou ok misye tap montre ke amou ke l gen pou madanm ni pou madanm ni e tousuit aprè kounya l pral pran kounya l pral pran nouvèl fanm nan di mwen gon lòt nèg e bagay ki ka tou tiye w kote w kanpe w tou pa leve wi. M panse sa se sansasyon m panse videyo mesye a paske pou jan m te wè li te konsakre tan pou wikenn nan avè Fantom, m pa kwè rapidman, m pa kwè se emosyon. Se menm jan m sonje te gen yon lè Magdala, Magdalouna te moute l te di bon, kòman yo rele. Ou panse ke e Misty pa gen mennaj vre? M pa konn se. Oh Misty gen, non Misty te gen moun avan l ap, sa pa gen pwoblèm nèg. Non, sa pa gen pwoblèm. A pa Misty? Pa fè sa monchè. Ou panse pou ou menm e Rutshelle Guillaume flannè pase Misty? Pa gen sa pyès. Ah monchè atis monchè moman plis pou Rutshelle e 2 moun ke 2 atakan patan e 2 mako vann basten wi 2 bon e 2 bon jwè non se bon jwèt ke li ye non se bon jwèt ke li ye Misty pa gen pwoblèm nèg e tout moun te toujou estime antre e Misty e Fantom se pa ton se pou moun pa two la bon e tout moun se moun ap pale de sa. Men kanmenm. Yo estime ke manmzèl se yon moun ki trè fòme, e yo toujou ap pale ke misye, yo toujou ap pale de sa, tout sa yo, moun nan toujou ap oryante l. Men sa m pa ka konprann, se ke pou nan yon semèn tèlman gen aktivite ki fèt, m panse vin gen twòp bagay ki fèt, kounye a n ap poze tèt nou kesyon. Wilson. Se pa vre. E mis tout kalòt misye konn pran nan men Fantom e pou e mis tout kalòt misye konn pran nan men Fantom e pou Remy. Non, ay gwo deklarasyon w ap fè la wi. Non, m ap di w sa m konnen. Men sè konn gen konn gen vyolans. Gwo kalòt monchè. Al Ayiti wi misye ap pran kalòt. E pa isi non. Waw. E se rezon sa ou wè ou wè Fantom ap met ajenou. Paske misye rann li kont ke fi sa li fè li fè li fè valè. Paske menm li menm nan entèvyou m tap fè avèl la, li di bon m fè manzè pase anpil mizè, so m reyalize sa. Li konn bal kalòt, li konn bal kalòt nan bagay ke l pa fin vrèman byen metrize. Yo jis di l yo te wè fanm nan tap pale avèk on nèg devan tèl chanèl televizyon, devan tèl studio. Ey se map di w la. Mwen bagay la konn son rans li ye. Moun yo gen paspò nan men yo. Yo pran jet lè lide yo di yo. E yo gen mwayen, yo bèl fanm. Se yon atis tankou tout atis. Fantom pa atis pase Misty non. Non, chak moun nan ligne pa yo. Nan ligne pa yo. Yeah. Ah ben voilà. Men kanmenm nou rekòde videyo a kenbe konsa jis pou anonse, m panse, m panse. Se di lap di ke piga pa kite moun vin diw. Le peuple voilà. Moun sa pa pè moun yo fè bagay. Fè bagay.